pran sa ou wè ka vwazen an. Si w bezwen l tou, pran boutèy Super Night ou, zanmi m. Pran Super Night ou. Met gason sou ou, met granmoun sou ou. Se sa l ye. Medam, achte Super Night ba mari nou, en. E k ap bon pou nou. Se sa li ye. Super Night, nou konn kisa li ye. Se yon pwodui tèt chaje k ap bay anpil, anpil, anpil bon sèvis deyò a. Gen anpil maryaj la, se gras a Super Night maryaj sa yo la. E san Super Night, tout maryaj kraze. Ok, so, e ke trè enpòtan pou nou konprann sa. Alright? Se sa li ye. Super Night, pwodui natirèl pa nou. Ok. E n ap jwenn pwodui sa pou piyay dimanch, dimanch demen si Dye ve a, dimanch demen si Dye ve a, anndan radyo pa nou. Dimanch demen si Dye ve a, mezanmi, moun New York, pase, moun Brooklyn, Queens, Long Island, Staten Island, Manhattan, m ap tann nou tout, Bronx, tout moun, bon, nou gen anpil, kote nou gen plis kliyan nan New York, nimewo 1 se Brooklyn, dezyèm se Long Island, twazyèm se Queens. M ap tann nou tout, mezanmi. Ok, moun Queens yo, ban nou love nou. E moun Brooklyn yo, moun Brooklyn yo ban m anpil love. Oh yeah, moun Long Island, moun Long Island yo zanmi m, yo damou Kiwi anpil, paske m ba yo anpil sèvis. E wi, m ap tann nou tout mesye, vin pran Super Night nou, nou konnen, e se weekend 18 me, m fè yon fason m ban nou Super Night nou avan 18 me nou, pou nou gen pwodui lan djakout nou, pou n al bay sèvis, paske gen anpil festival Miami, e medam Miami yo, yo renmen pale nèg New York mal anpil, di fredi kraze tout kannkès nèg New York. Èske w konprann? Mwen menm tou leve defi sa, yon sèl grenn pwodui ki rele Super Night. Èske w konprann? Yo ba ti non, yo ba pwodui a non, remèt kòb. E di mesye, silvouplè, e fè pa m. Èske w konprann? Fè pa m, mesye. An se konsa mesye sa sovaj, gade yon mesye. Se sa k Super Night la, wè, pa gen jwèt ladan. Epi tou yon pwodui natirèl, se sa k bèl la. Tout djòlè k ap fèt pou Super Night yo, se paske yon pwodui natirèl li ye. Se te yon pwodui konvansyonèl, tankou Viagra, Cialis oubyen lòt pwodui afriken, whatever, isit lòt bò, bagay. Se yon lòt bagay li ta pral ye, konprann? Men kòm Super Night la se yon pwodui natirèl ki fèt avèk de jan, bon jan fèy natirèl, bagay serye, santi bon, yo oblije di Super Night. Ebyen, e mezanmi, e pa bliye nou nan fèt 18 me, ou konnen, e se lè sa tou pou nou tou e ke fè sa pou n fè, ede kominote a, kominote a toujou e ke prezante de seri de bèl, de seri de bèl anbyans, èske w konprann, e ki trè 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 enpòtan e ke nan dat sa yo. So, se nan kontèks sa nou menm nou toujou la pou nou ede anpil moun e sitou e ke nan bò zòn e ke fèt dè mè bagay konsa, ou konprann. So ki toujou trè trè enpòtan pou nou toujou ede moun yo e nan zafè fèt dè mè, èske w konprann, e se lè sa a, ou konnen, e bon, e mesye apre nou fin bwè Super Night nou, Super Night nou nan tèt nou, e pa bliye, e ke manman yo, e ke nou pa kapab pa ba manman yo sèvis yo, paske, e apre, pa bliye, e Super Night, e fè anpil byen, anpil bon bagay, gen anpil ti Super Night ki deyò a, wi, paske gen anpil e ki timoun, e se gras a Super Night wi yo fè, enhen, e zafè mesye, mesye dam, e fò nou rekonèt manman se youn nan pli gwo bagay ki genyen, èske w konprann, paske nou tout la la, se si ke nou gon manman, m pa kwè se AI nou ye, se pa konpitè nou ye, sa vle di ke li trè trè enpòtan pou nou pran ti tan sa pou nou selebre fèt manman. Dimanch 26 me, ok, dimanch 26 me a 5 è PM, ok, a 5 è PM, dimanch 26 me a 5 è PM, Irvington High School, e ap refè l ankò avèk yon pakèt bèl atis, Jean Claude Jean, eksetera. E fèt sa, li toujou fèt, èske w konprann? Men fwa sa, ane sa li pli bèl. Ok, fwa sa, fèt sa pli bèl. Se sa li ye. Dimanch, dimanch 18 me, I mean, 26. Se dimanch 26 me, Sunday. Ok, Sunday 26 me, ok, 2024 la, la, 5 è pou 9 è PM, anndan Irvington High School. Nou konnen adrès Enben, m pa bezwen. M pa bezwen menm di nou adrès Irvington High School, nou konnen l se 1253 Clinton Avenue in Irvington, New Jersey. E pou plis enfòmasyon, si w bezwen achte tikè, sipòte. Paske e kominote a bezwen sa, èske w konprann? Gon pakèt gwo atis k ap pèfòme, tankou Jean Claude, ou konn Jean Claude Jean, se baz mwen li ye, sa fè m ap, fò m toujou di Jean Claude Jean. Ou gen Guylaine e ke Alexandre, Jean Claude Jean, Rachelle Prince, èske w konprann, chaje Edmond, pakèt bèl atis ap la, ap selebre tout jounen an avè nou. Mwen, m ap la bonè bonè, paske mwen tikè m deja la mwen menm. M pran plizyè tikè, e mwen m ap tann nou pou vin pran pa nou. Paske Kiwi ap la, sa vle di ke si nou chanse, e mesye, nou ka, si nou jwenn a Kiwi, nou ka tou jwenn yon boutèy Super Night tou wi. You never know. You never know. Paske mwen m p ap mache san Super Night non. Tikè yo pa chè. Ok, tikè yo pa chè. Se 20 dola. Bon, ou konnen gen nèg la se VIP. E se tikè 75 dola y ap pran, bon, pè koup. Alò se pè koup wi. Waw. Yeah, pè koup. Sa vle di 2 tikè pou, bon, 35 dola chak tikè yo. Se sa l ye, 20 dola jiska 40 dola, what. Sa vle di yon pri rezonab. Nan moman la, 20 dola, zanmi m, e kòm se 20 penny li ye. Si tèlman tout bagay chè. Sa vle di 20 dola pa anyen. 40 dola pa anyen, zanmi m. Ok, lè yo di w kòb pa chè a, se kounye la kòb pa chè. Ebyen, se yon bèl anbyans, yon bèl anbyans, e ke se yon bèl anbyans, e ke Sunday, e dimanch 26 me, ok, anndan Irvington High School, e 5 è pou 9 è PM, ok, 5 è PM pou 9 è PM, anndan Irvington High School, bon, e ke yon bèl, e ke fèt dè mè, ok, ok, Mother's Day Extravaganza, ok, se la ke fèt la ye, se pou dimanch 26 me, mwen m ap la, e bon, ou wè m gen sèl pa m pou m kalonnen, ou wè m ap kalonnen yon fèt, sa vle di ke se yon fèt e ke mwen m believe ladan l, e paske nou tout gon manman, kòm mwen di w, ki trè enpòtan. Paske nan kominote a nou bezwen sa. Ok, nou bezwen sa. Trè enpòtan. E si nou bezwen plis enfòmasyon, si nou bezwen achte tikè, nou bezwen pale plis de fèt sa, si nou bezwen konnen plis de li menm, rele moun yo, e ke nan 973 372 22 73. Lòt telefòn nan se 862 368 66 45. Once again, 862 368 66 45. Ok, 862 368 66 45. Wi, fèt dè mè e nan Irvington High School, e vin selebre avè nou dimanch 26 me. Ok, se fèt pa m. E kòm mwen di w, m deja, bon, tout estaf k ap fè fèt yo, m konnen yo. Èske w konprann? Menm ke gen anpil ladan yo ki Florida. E, alò pou byen di w, tout bèl moun yo move Florida, wi. E pi bèl moun ki involve nan fèt sa, dam sa se Florida li ye. Sabine, èske m mèt di w dan lè, hein? Sabibin, sa e moun pa m. Ebyen, e se sa li ye. N ap tann nou tout. Ok. An nou avanse a sèl la, se pou dimanch. Dimanch k ap vini an la, sa se yon lòt sèl. Alò vle di ke, e, bon, dòdinè, e, ou konnen, e, depi gon sèl k ap fèt, sitou New York, ou deja konnen sèl sa a, se Super Night ki pral toujou bat plis moun. Se konsa l toujou ye. Paske mesye New York yo pa jwe a Super Night yo, konprann? Si nèg la gen yon sèl kòb, li vini, m gen yon tansyon k ap kraze m la wi. Ah, ban m yon boutèy Super Night. Nèg la panse depi l bwè Super Night la, tansyon ap desann. Ou konn kisa k pase? Lè l bwè Super Night la, guess what, sikolojikman tansyon an desann wi, nan may li, paske li satisfè madanm li, kè l kontan. Ou konprann? La a gon bagay ki fèt. Bon, kantmenm, lè nèg la vin achte pwodui, m ka petèt ba nèg la yon konsèy. Men le pli souvan konsèy yo pa janm pran vre. Paske nèg ap toujou di, monchè Kiwi, e kòm mwen gen opòtinite a la, papa, ban m de boutèy Super Night, tande papa. Se yon sèl kòb m genyen, ban m de boutèy Super Night. Bon, se sa l ye. Bèl sèl, dimanch demen se ve a, tanperati ap bèl anpil. E n ap tout jounen nèt, moun New York yo, m ap tann nou. E tout moun New York. E bon, dayè depi se l ap fèt New York, moun yo toujou prezan. E buy one get one free tout jounen nèt. Anpil bon pwodui natirèl ap pèdi lavi yo dimanch, demen si Dye ve a. Pwodui pou sik, pwodui pou tansyon, pwodui pou kolestewòl, ok, pwodui pou enfeksyon, e pwodui pou dayèt, pwodui pou dijesyon sistèm, pwodui pou kolon, pwodui pou san, pwodui pou immune system. Ok, n ap gen tout pwodui sa yo tankou baobab, super colloidal mineral. Super colloidal mineral, se yon bon pwodui li ye. Se yon pwodui pou granmoun sitou, moun ki kòmanse rive an aj, k ap pèdi balans, k ap tribiche lè y ap mache. Pwodui sa a rele super colloidal mineral. Se yon trè trè bon pwodui ke m renmen. E paske m jwenn anpil felisitasyon moun ki pran pwodui a, k ap temwaye, k ap di, monchè, lontan, lè m te konn leve nan kabann, li te konn pran mwen 3, 4 minit pou ke mwen pran kab mwen anvan m ka kòmanse mache. Men kounye a, m leve kòm dòdinè lontan, jan m te konn abitye fè l, kòm jan m te jenn gason, jenn fanm, djanm, m just leve m mache. M renmen lè moun yo ap di m sa, paske m renmen lè m vann yon pwodui pou moun ap felisite m, konprann? Sa se mwen menm. E sa fè ke m renmen sa m ap fè a, e sa fè w p ap tande kiwi nan tout pwodui. Anvan m vin la nan radyo pou m pale de yon pwodui, m make sure ke pwodui a bon. E si l pa bon tou, m ap vin poze eskiz mwen, and then, ou p ap tande m pale de pwodui sa ankò. Right? Paske gen twòp bon pwodui deyò a pou m ap pwomote fo pwodui paske konpayi a ban mwen reward, m ap fè yon ti kòb de pli a yon konpayi, and then kounye a pou m ap pèdi repitasyon m. Non, m pa nan bagay sa. Paske m gentan gen twòp moun pou m ap pèmennen dèyè ti pwodui moun, bagay konsa. Non. M te kòmanse jan m ye a, m ap fini konsa. Bon pwodui natirèl pou lavi. Trè senp. Ebyen, n ap gen pwodui sa yo nan sale dimanch demen si Dye ve a, buy one get one free tout jounen nèt. W achte yon pwodui, nou ba w yon lòt gratis, ti cheri. Ok, se nou menm ki premye vini avèk sa nan kominote ayisyen an. E gen anpil lòt moun k ap swiv nou, ke nou renmen sa paske se yon mouvman li ye. Ke pa di se tan moun ap sipòte w tout ane a. Ey, ou pran yon dat, ou achte pwodui, and then konpayi an petèt, selon konpayi an, konpayi an toujou gen espesyal, ou pran espesyal konpayi an, ou ba kliyan w, se sa m fè. Lè konpayi an ban m yon espesyal, mwen di ok, bon, mwen m ap pran espesyal sa tou, m tou bay. E konsa li ye. Kounye a la, ou rejuvenesce kliyantèl ou, and then kounye a la, ou stimile kliyan, and then tout bagay nòmal. Se sa n ap fè, e se sa n ap kontinye fè, e nou gen bon pwodui ki ka bakòp. Ba, fò gen bon pwodui tankou kiwi, wi. Pou fè sa, fò gen bon pwodui tankou Super Night, wi. Pou fè sa, fò gen bon pwodui tankou Prostate Power, wi. Ou konnen moun nan gen pwoblèm pwostat, li pran Prostate Power, li jwenn rezilta, wi. Moun nan ap mal pipi, li pran Prostate Power, li byen pipi, wi. Ou pa ka pran chans pou w ap fè sa kiwi fè avèk nenpòt vye pwodui ou tande ou jwenn nan magazin, oubyen ou al achte nan YouTube, oubyen ou tande tèl konpayi di w konpayi pwodui bon, pwodui isi, pwodui lòt bò, epi tou pa gen anyen kòm anyen ou ka bakòp de sa. Ou yon grenn kliyantèl ke w genyen ki di, a monchè, m pran pwodui yo. Sa vle di ke fò w tankou kiwi ki gen pwodui k ap bat moun bò kou deyò a, ok? Yon pwodui k ap bat moun bò kou, tankou Prostate Power pou pwostat, Super Night, ok, Liver Detox, Blood Colon Tune Up, sitou Blood Colon Tune Up. Mesye dam, summer ap rive, pran bon jan Blood Colon Tune Up, desann vant nou. Ok, tonton gwo vant, madanm gwo vant pa alamòd ankò. Lontan lè w te gen gwo vant, ou te gen dwa blofe moun di se kòb ou genyen. Kounye a moun eklere. Depi w gen gwo vant, yo di se maladi, e se maladi li ye vre. Desann li zanmi m, fè menm jan ak kiwi, desann vant ou. Mache pla. Ok? E se sa li ye. Trè trè enpòtan. Nou menm nou la pou nou ba w bon konsèy, si w vle pran l. Si w pa vle pran l zanmi m, pi devan, m toujou la pou ou. Se sa li ye. Randevou a se dimanch, demen si Dye ve a, anndan radyo pa nou. Dimanch, demen si Dye ve a. Dimanch 5 me k ap vini an la a. Jodi a premye, nou gen 4 jou ankò. Buy one get one free. Adrès la se 1685 Nostrand Avenue, nan kònè Nostrand e Beverly. Tout jounen an nèt. 10 è nan maten, depi a 9 è 45 nou deja la. Nou derape a 10 è baw nan maten, a 7 è nou fèmen. So, se yon sèl jou nou fè sale sa yo. Nou pa fè 2 jou, ni nan New Jersey, ni nan New York, kèlkeswa kote a, ni Boston, kèlkeswa kote nou fè sale la. Ok? Se yon sèl jou nou fè sale. Nou fè sale nan 3 eta diferan. New Jersey, New York, Massachusetts, anndan Boston. Ok? Nou pa fè sale 2 jou, 3 jou pou semèn, 2 semèn, non, yon mwa, non. Se yon sèl grenn jou. Epi tou, tout moun vin achte sa w bezwen. Epi tou, m ap di tout moun, pa vin negosye sale la avè m. Fò m bliye ale pou m pa di sa. Pri nou ba w la, se pri sa a pwodui a ye, w ap achte youn nou ba w lòt gratuit. Nou pa ka ba w sale sou sale. Nou pa ka ba w rabè sou sale. Ki ka, monchè, ki wi, dènye fwa m te achte plizyè, ou te ban m rabè, kounye a ou ka ban m rabè, paske, zanmi m, m te retire 5 dola pou sou chak pwodui, se paske nou pa t gen sèl, e ou te achte 8, 4, 6 boutèy. That's fine. M ka fè sa. Men lè nou gen sèl, nou, ou pa ka vle nan pri pou m ba w rabè, an aprè pou m ba w yon lòt pwodui gratis ankò. Sa vle di pwodui a te vann 40 dola, pou m ba w li pou 35 dola, and then kounye a la pou m ba w yon lòt pwodui gratis. Nou pa ka fè sa. So, mesye dam, m ap tann, le pli souvan, e pa fi yo non. Se gason yo ki degoutan konsa. Ou wè medam yo vin achte alèz san pwoblèm. Men nèg yo toujou, ah monchè ki wi, m te achte Super Nice, ou te ban m rabè. M te achte 6 boutèy, ou te ban m rabè, monchè, m ap achte 6. M pa ka ba w rabè sou sèl ankò. Li pa lojik e li pa fè sans menm. M pa kapab fè sa, m pa ka afford fè sa. Li pran m toujou di nèg yo, men sa m ap di a e sa m toujou di tout moun. Ebyen, ou mèt tou di m tou fèmen biznis lan, pa fè biznis ankò menm. Paske kraze w fin kraze biznis lan. Ou konprann? Mesye, m di nou sa. Paske m konnen gen nèg ki goumen avè m deja. Lè m di w goumen an pa anpil, e pa kout pwen non. M pa nan vyolans. Men omwen nan pale anpil bagay, se pandansetan m gen 4, 5 moun ap tann mwen, m pa gen tan pou sa. E non sèlman sa tou, l pa saj tou. Bon, si m ba w sèl, lòt moun deyò yo, kounye a m pral ba yo sèl tou. I mean, si m ba w espesyal pandan m ap fè sèl la, e lòt moun deyò yo? Kounye a m pral ba lòt moun deyò yo tou. Yo wè sa k ap fèt la. Sitou New York, nou toujou pa janm pa gen yon grenn, de grenn moun pou pi piti ki sou liy k ap tann. M pa ka kraze biznis la. So, lè n ap fè sèl pri pwodui a nan pri pwodui a vann nan, si ou konn abitye achte pwodui a 50 dola, w ap achte 50 dola, n ap ba w yon lòt gratit. Ou te konn ap achte yon boutèy Super Night pou 250 dola, yon gwo boutèy Super Night pou 250 dola, w ap achte yon gwo boutèy Super Night pou 250 dola, an aprè m lonje yon lòt gwo boutèy ba ou, mwen di mèsi bokou. Se konsa li ye. Ou te konn ap achte, sa w te konn ap achte a. Ou achte youn pou 30 dola, 40 dola, whatever kòb ou te konn achte l la, nou ba w 40 dola, an aprè nou ba w yon lòt gratit. Trè senp. Randevou a se dimanch 5 me anndan radyo pa nou, 1685 Northland Avenue. Pou plis enfòmasyon, rele mwen 973 371 49 93. Once again, telefòn nan 973 371 49 93. Lòt telefòn m ap ban nou an, se 973 986 64 45. Once again, 973 986 64 45. Se la m ap lage nou aswè a la, m ap di nou tout pase yon bon rès sware, ke Bondye beni nou. Randevou a se dimanch 1685 Nostrand Avenue, andedan radyo pa nou, buy one, get one free. M ap di nou tout pase yon bon rès sware, ke Bondye beni nou.